Bonswa, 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 bonswa. Bonswa, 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 bonswa. E n ap salye tout moun ki gentan anba live la la. E n ap mande w depi w fèk jwenn live la, se pataje l. Jodi a, e sa n ap fè a, li gen enpòtans li pou nou mete tout enfòmasyon ke moun k ap swiv Tezen yo oubyen moun k ap viv Chili yo bezwen konnen sou kesyon kazye jidisyè ke yo te jwenn nan poubèl nan yon depatman nan peyi Chili. E nou gen avè nou yon envite, n ap pran yon ti tan pou nou prezante l, pou nou fè l prezante tèt li. Men ann atandan, n ap mande w menm ki fèk branche live la, di kote w branche, epi si w gen kesyon, e poze kesyon nan kòmantè a, epi nou menm n ap kapab reponn. Sa n pa ka reponn, e n ap chache repons yo pou ou aprè. E jodi a se jedi, jedi ki 9 novanm 2023. M panse se dezyèm live nou fè pou mwa novanm nan, kote ke nou envite Ménès Saint-Fleur pou premyè fwa sou platfòm nan. E poukisa nou envite Ménès Saint-Fleur? Se paske nou konnen depi semèn sa, sa k ap fè aktyalite, e gen yon gwoup, e gen yon ekip papye sètifika de bonne vie et mœurs yo jwenn nan yon poubèl. Epi nou te wè sou tout rezo sosyal yo, kote ke gen anpil moun ki di se anbasad la, gen ki di se pa anbasad la, e nou menm nou te nan dout, nou te bezwen konnen de quoi il en est. Pou sa, nou te kontakte anbasad la, anbasad la, espesyalman anbasadris Wideline, e ki pa t an mezi pou te bay enfòmasyon konplè, e yo menm ankò ki te sòti yon nòt ki di konsa y ap mennen envestigasyon pou konn sa k pase a. E nou te ap chache konnen sous pwoblèm nan. Ebyen, nou te vin arive jwenn avèk Ménès, Ménès Saint-Fleur, e ke nou te ka konsidere yon antreprenè k ap bay sèvis e devan anbasad la, m pa konn si l toujou fè sa, e li menm e ke n te rapwoche, paske yo te site non l, yo ban m non l kòm moun ke ki fè aksyon an. Mwen menm sa m te fè, olye ke m t al e kouri pibliye l, m jis kontakte Ménès, epi m te di Ménès èske l vle fè yon entèvyou ansanm avè m. Odebi l te di non, paske swa l pa renmen lè y ap itilize imaj li pou fè views oubyen pou bagay sa yo, li vle anpè avèk tèt li. Apre sa, lè m wè l di non, m di èske w dakò si m fè yon emisyon, èske m ka site non w? Li te di m wi. Bon, finalman, li dakò pou nou fè emisyon an. Paske youn nan bagay ki pase, lè gen yon aksyon ki pase, fò w bat pou chache konnen moun ki nan aksyon an, pou ka chache konn ki vrè verite k ladan l. Donk, Ménès, nou salye w, se yon plezi pou nou resevwa w pou premye fwa sou platfòm Tezen an, e nou di w byenvni. Bonswa Mackenson e bonswa a tout entènot, tout moun ki toujou itilize platfòm sa pou yo enfòme, pou yo pran enfòmasyon. Donk se yon plezi aswè a pou m patisipe avè w. Donk pou m pote, jan w di a, presizyon oubyen eklèsisman pa rapò avèk sa k ap fè aktyalite sè dènye tan, ki se kesyon kazye ki nan poubèl. Donk se toutafè yon plezi pou mwen. Donk, deja m prè pou m reponn avèk kesyon oubyen pote eklèsisman pa rapò a sa. Paske mwen menm m kwè m se sijè palan de pil kazye sa yo, donk li enpòtan. Sinon, W ale, w ale, w ale, w ale 5000 ale, poko, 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 poko. Ok, nou pral pale de kazye jidisyè, m poko poze w kesyon. W ale 5000 ale. Donk se yon plezi. Donk se yon plezi deja, se yon plezi deja pou m avè w. Anvan ke pou n al nan manman koze a, Ménès, paske depi yon moun pase nan platfòm nan la, nou toujou vle pou moun nan pale de li, kiyès li ye, ki kote l soti, ki sa l fè. Èske w ka pale yon moun, gen anpil moun ki konnen Ménès e ap travay, ap travay devan anbasad la, pa nan anbasad la, ap bay sèvis, swa foto, swa kazye, swa lòt bagay. Men ki moun ou ye, kiyès ou ye Ménès? Esplike moun yo kiyès ou ye, ki kote w soti an Ayiti, ki sa w fè kòm travay, depi kilè w Chili? Mwen menm mwen, non pa m se Ménès Saint-Fleur jan w di a. Donk, m soti Dèlma 33. M vin Chili menm jan ak tout Ayisyen ki vin Chili, vin chèche lavi, vin chèche opòtinite. Men mwen, lè m te kòmanse Chili, m te toujou konn, m kòmanse nan travay nan Empresa Chili. Epi m te rive yon lè, epi m pa renmen trètman, jan moun, jan yo, antrepriz Chili yo fonksyone, jan y ap trete Ayisyen, imigran. Epi m vini, m vin pran desizyon, m pa travay avèk moun Chili ankò. Epi dèlò, m kòmanse itilize entèlijans mwen, fason m, epi konesans m genyen, epi pou m mete lajan nan pòch mwen. E nan sans sa, epi m vin tonbe anbasad la. M vin tonbe devan anbasad la kòm moun k ap fè foto, fè kopi. Anpil Ayisyen menm trete nou, rele nou de raketè. Men mwen menm m toujou di anbasad la pa gen plas pou raketè paske nòmalman, yon kote ki gen plas pou raketè, se kote si w bezwen sèvis la, ou pa ka vin pran l dirèkteman. Anbasad la se yon kote ki disponib pou tout moun. Si yon moun pase pa yon lòt moun pou l pran yon sèvis, se disponibilite l ki ka pa pèmèt li ki fè l pase pa yon lòt moun. Se sa k fè nou menm, mwen menm, youn se youn nan moun ki konn fè foto devan, epi fè kopi, epi e jis avèk avansman, kòmansman, nou kòmanse avanse, nou ekonomize, jiskaske nou vin kreye pwòp ti antrepriz pa nou. M te gen yon ti biwo, m te gen biwo transfè, aprè m fin soti nan biwo transfè, epi nou vin rete nan fè tramite. Nou gen lokal nou bò anbasad la, nou fè tramite pou moun, e tout tramite ki gen pou wè avèk ekstranjeria, ki gen pou wè avèk PDI, ki gen pou wè avèk anbasad la tou, ki gen pou wè a ministè eksteryè. Sa vle di depi se tramite dijital, donk nou menm nou disponib pou nou ede Ayisyen. E nou ede anpil Ayisyen. E sa fè, mwen menm, m se yon moun nan kominote a, m pa yon moun kòmsi, e kòmsi m toujou di m se yon moun ki anba kapo. M pa yon moun ki renmen fè mativi, fè moun wè, e m pa sou rezo sosyo, m pa renmen pale twòp. Men m se moun tou ki jwe yon wòl enpòtan, ki nan kominote a k ap ede anpil moun. Ede anpil moun jwenn rezidans yo, ede anpil moun antre timoun yo isi a. Donk, nou jwe yon wòl enpòtan nan kominote a. Bon, nou felisite w pou sa. Mwen, m pa janm di nou raketè, mwen m di nou antreprenè, paske mo raketè a, m pa konn ki definisyon l ye. M pale pou m pa di w raketè epi ou fwase oubyen pandan m di w raketè epi m te bezwen fè yon bagay serye oubyen yon foto, m pa gentan jwenn foto a e m fè l nan men w epi sa w tande a w fè m peye sa. Donk la, e moun yo deside rele w jan w vle, yo ka rele w raketè, mwen m ap rele w antreprenè paske se yon bagay ou antreprann. E nou vin la, jan nou di la, nou pa vini pou nou defann anbasad, nou pa vini pou nou defann raketè, nou vini pou chak moun gen dizon yo pou yo defann tèt yo de sa yo akize yo oubyen de sa yo di de yo. Paske moun yo gon, sitou moun ki moun k ap viv Chili yo, lefètke w pa pale menm jan avè yo, lefètke w pa pale menm jan avèk tout lòt medya yo, sèke w gon kòb w ap defann, sèke w gon moun w ap defann. E poutan, tout moun al lekòl, tout moun ka defann tèt yo. Tout moun ka vin nan medya. Sa k fè Wideline pa janm vin la, se paske l ka gen yon pwoblèm avèk Télévision oubyen kesyon diplomat, nou envite l plizyè fwa. Se pa premye fwa n ap envite diplomat vin nan espas la. Nou te envite Carl Raymond Berny, li te vin nan espas la, l fè entèvyou avè nou san pwoblèm. Nou te envite Fanfil Junior, Fanfil Junior vin nan espas la, l ban nou entèvyou san pwoblèm. Kèlkeswa anbasadè ki te pase a, l toujou ban nou entèvyou. Men, Wideline, anbasadris Wideline pa janm ba nou entèvyou. E tout tan n ap bat pou nou wè si n te ka fè l fè yon entèvyou ansanm avè nou pou di le pèp kisa bagay yo ye, nou pa janm jwenn li. Donk, nou menm nou jwenn nou, rezon an senp, se paske nou te bezwen konnen ki rezon pou jwenn tout kazye jidisyè sa yo nan fatra, nan poubèl, videyo ap pase, epi moun yo, yo di se anbasad la, gen ki di se pa anbasad la, nou menm nou vin confuse. Donk, nou ta renmen Ménès pou esplike nou, paske se ou yo di ki fè bagay sa. Swa e nan, anplis de sa yo di se yon diplomat, yo di yo konn plak machin diplomat la, yo konn apatman diplomat la. Èske w se yon diplomat? Youn nan bagay ki atire atansyon m, se lè, e menm enfòmasyon sa w di m la, lè m ap aprann, lè m ap tande bagay sa, yo di se yon diplomat, se yon fonksyonè, yo gen plak li, yo gen nimewo machin, yo gen koulè machin li, yo gen tout bagay, yo gen edifis kote l ap viv la. Donk, sa ki enpòtan nan dosye kazye sa, ou konnen, men ki pwoblèm m gen avèk anpil moun, e anpil ti mesye sou rezo sosyo yo pa rapò avèk. Anvan w bay pwoblèm yo, anvan w bay pwoblèm yo, n ap bay pwoblèm yo aprè. Ann ale, ki sa k te pran w e on ekip moun yo di yo ba w fè tramite, epi ou rete konsa ou jete tout bagay yo, e ou pa t panse a konsekans lan. Donk, non, e pa kòmsi. Esplike, esplike moun yo kisa istwa a ye. Bon, bon, m ba w kòmansman istwa. Men anvan w ban m kòmansman, n ap salye platfòm Kay Kretyen e ki branche nou la, e platfòm Kay Kretyen pral fete anivèsè l, nou swete ke w pase yon bon anivèsè e n ta swete ke Tezen li kolabore. E Menes, ann pale, si gen moun ki gen kesyon a poze kesyon. Ann pale, ban nou istwa kazye yo. Bon, bon, bon istwa kazye sa. M gen yon bwat katon ki lakay mwen depi 2020, 2021. Bwat katon sa, m te rete Kirikou la. Bwat katon, m demenaje, m vin rete Estasyon Sentral, m mache a bwat katon sa. M vin rete Independencia, m mache a bwat katon sa, ki gen ladan anpil kazye. Gen nan kazye yo, se kazye moun ki vin fè tramite, ki bon m tradui yo pou yo an liy. Majorite kazye sa yo, m tou genyen yo sou sistèm ministè eksteryè, m tou gen pil kazye sa yo tou tradui an liy. Genyen ladan tou, paske apati de 2019, 2020, 2021, tout moun konnen se Fanfil ki te anbasadè, yo pa t konn fè kazye jidisyè anbasad la pou moun. Nou menm, m se youn nan moun ki konn itilize kontak m gen an Ayiti, m ede moun sa yo fè kazye yo. Men pi fò nan kazye sa yo pa menm kazye ke se mwen ki te fè yo pou moun. Pi fò ladan yo se moun, apati de 2021, ki te vin pran kazye yo anbasad la, epi yo bay tradui yo pou yo an liy. Men w konnen jeneralman, si Ayisyen an ba w tradui yon kazye pou li an liy, oubyen kèlkeswa tradiksyon an te prezansyèl, depi w ka skanerize l ou voye ba li, li fè tramite l, jeneralman li pa vin pran orijinal la nan men w. Orijinal la tou ret nan men w. M te gen nenpòt 150 kazye ki tradui an liy, gen tradui prezansyèl, avèk kèlke grenn kazye m te fè pou moun depi 2019, 2020, 2021. E sa fè pi fò nan kazye yo jwenn yo aprè, sa t pa gentan legalize. Se 2020, 2021. Moun sa yo finalman, lè ka gen ladan lè yo vini, m ap rele yo, m ap antre an kontak avè yo, yo vin, ou sonje 2021 te gen yon eva, yon evad, kòman m te ka di, pil Ayisyen yo te evade, t ap kite Chili pa pakèt. Anpil ladan yo ale, yo kite kazye a nan men moun sa yo pa menm, m pa kwè yo menm Chili ankò. Paske, apati de 2021, rele, m rele anpil ladan yo pou yo te vin pran kazye sa yo, m depanse kòb DHL, m depanse kòb an Ayiti fè kazye sa yo pou moun sa yo, sa te gentan ba yon ti frè davans. Yo te bay li, sa pa t ko bay anyen menm, e okontrè mwen t pèdi. M pèdi plis ke 5000 dola nan bagay kazye sa, apati de 2020, 2021. Men sa pa deranje m avèk letan, se nan domèn nan m ye, tramite m fè. Epi kazye yo rete la, mwen kòm moun ki responsab, m kenbe kazye yo la. E sa fè kazye yo vin gen 3 zan nan men m lakay mwen. Imajine w Mackenson, 2020, 2021, yon kazye nan men w, ou pase 2022 jis 2023, ou rive jete yo. E jete yo kòm, m jete yo, m pa jete yo de fason iresponsab paske moun sa yo pa vin pran kazye yo nan men m, yo pa Chili, oubyen m nèk voye yo jete. M rete konsa lakay mwen, e sa ka gen yon semèn de sla, oubyen 2 semèn, m pa raple m. Epi pandan m lakay la konsa, epi m gade, m gade anba televizyon an, m wè katon an, epi m pran katon an, epi m wè pil kazye yo, pil, e pa sèlman kazye, gen konplobante tradiksyon, gen papye tradui, yon pil papye ki te nan katon an. Epi m pran katon an, mwen menm ki bezwen espas pou m mete lòt dokiman m genyen, epi m pran katon an, m pran tout papye ki te ladan yo nèt, enkli kazye sa yo, epi m mete yo nan yon anvlòp, epi m pran yo, m lage yo, konnen nan edifis kote m ap viv la, poubèl la, gon ti kazye, yon kote yo jete poubèl. Men lè w lage ba yo nan poubèl la. Yon kote yo jete fatra. Wi, yon kote yo jete fatra. Epi, lè yo lage fatra sa yo, y al tonbe anba nan yon gwo poubèl. Men gen 2 Ayisyen m konn wè, lè m antre, lè m toujou, lè m ap antre lakay mwen, m konn wè yo, sitou le samdi, m konn wè yo anba ap netwaye, ap ranmase. Ap ranmase poubèl. E sa fè m pa kwè se ti mesye rezo sosyo yo ki wè sa la avan. M kwè se ti mesye sa yo ki wè kazye sa yo, ki wè papye sa yo, ki atire atansyon yo. Epi yo pran, yo fè videyo, yo fè foto, aprè yo fè videyo a, avèk de poubèl la tou ladan. Epi yo pran videyo a kounye a, yo voye l bay ti mesye rezo sosyo. M pa konnen si se ti mesye Comunidad Haitiana en Chile yo, kiyès ladan yo te bay avan, si se Jude Mathieu, m pa konnen. Paske, jeneralman, m pa tèlman konekte sou rezo sosyo, men se moun k ap voye link ban mwen, y ap di m, men tèl bagay, yo tande anbasad la jete pil kazye, moun, menm pwòp moun m ap bay sèvis, m fè tramite pou yo, k ap rele m atire atansyon, poukwa anbasad la ta fè sa, pou yo ta jete tout bagay kazye sa yo. Epi gen moun la, gen nan moun yo m eklèsi yo, m di men sa k pase a. Sa vle di jeneralman, se pa yon gwoup kazye. Kòmsi m pran, m jete pou movèz fwa, men se de preferans, se de bagay moun sa yo pa menm, pi fò ladan yo pa menm Chili ankò. Ok. Sa vle di se pa menm moun ki ka vin. Kounya la, sa vin pase, e nou konnen kazye a se pou leta ayisyen li ye, se leta ayisyen ki fè l. Kounya la, bagay sa fin pase, èske anbasad la pa rantre an kominikasyon avè w pou l konnen kisa, de kwa il en est, li pa poze w kesyon, kisa k pase? Èske w ap toujou al travay devan anbasad la toujou? Ban nou yon ti Non, m toujou, non, non, m toujou, e la m fè tramite, e la m fonksyone, e la m, tout kliyan, tout moun k ap vin pran sèvis, e nan biwo a, e la nou fonksyone. Sa vle di m pa ka pa ale. E anbasad la tou, li pa ka vin poze m kesyon. Poukisa l pa ka vin poze m kesyon? Anbasad la pa konn si e mwen ki jete pil kazye sa yo tou. Se tande l tande sou rezo sosyo yo di sa. Youn nan lòt bagay, lòt bagay ankò, gen yon eleman, gen yon eleman m wè fè yon videyo, misye rele Clifford Théogène. Li fè yon videyo kote l di konsa, e li te bay fè kazye lanbasad la, e li fè dezan, twazan li pa janm jwenn, menm dat li te fè kazye a li di li pa sonje, li fè dezan, twazan li pa ka, li pa janm jwenn kazye a. Sepandan, li jwenn kazye a nan yon poubèl. Sepandan, avanyè, misye tèlman entèlijan, avanyè li pran kazye sa, l al legalize lanbasad la, yo arete l, yo kenbe l, yo fè l fè jounen an, jiskaske PDI, m kwè yo vin fè, vin pran, vin pran anprent li. Sa vle di, akoz, poukisa yo fè yo oblije kenbe l? Misye ap bay manti. Li te bay fè kazye sa pou li bay depi 2020, 2021. Li pa janm pran l, li pa bezwen l. Kounye a l jwenn li nan poubèl la, li pa t peye l. Kounye a l pwofite de sa, kounye a l panse l pral legalize lanbasad la, l ap bay manti. Men youn nan bagay misye pa konnen, ou vin legalize yon kazye 2020, 2021, anbasad la pa t konn fè kazye pou moun nan dat sa. Sa se premyè pwen. Anbasad la pa t konn fè kazye pou moun nan dat sa. Dezyèm pwen, lè anbasad la fè kazye pou moun, lè l vini, li vini avè l tou legalize. Se sèlman pran ou pran, ou al tradui l. Kounye a, e lè sa yo, yo vin met men sou misye, la nan kòm moun k ap bay manti, fè manti sou anbasad la, paske misye fè videyo a, li enkli, li pwente di dwa sou anbasad la dirèk, kòm anbasadè a, kòm anbasad la, kòmsi pa pran dosye moun yo serye, li bay fè afè l, epi finalman e nan poubèl li yo. Sa vle di, se yon bagay ki tèlman kreye yon kakofoni. Ok, ok. Pou mesye sa yo, yo te arete nan anbasad la, èske ou pa gen kèk mesaj oubyen voice misye t ap pale avè w lè l t ap ba w fè tramite yo? Non, bagay 2000, 2020, 2021. Kounye a m gen iPhone, lè sa yo Samsung te gen. Dekwè lè misye rankontre avè w, lè w di misye ap. Dekwè misye di l pa rekonèt ou. Misye di l pa rekonèt ou. Misye tèlman pa serye. Misye tèlman pa serye. M wè misye devan anbasad la. M te ka menm ede l pou l pa menm ale, al fè sa l pral fè a. Pou l pa t met tèt li nan cho. M wè misye devan anbasad la, m pale avè l, di Clifford, li di, non, m pa rekonèt ou, m di, ou pa rekonèt mwen Clifford Benès, li di, bay depi ane 2020, 2021, kote m pral sonje w? Sa vle di, sa vle di, donk, men sa misye pa konnen, li enkli anbasad la nan yon bagay ke anbasad la li menm li pa t ko konn fè kazye. Se Fanfil ki te la, e sou Fanfil. Fanfil 2020, 2021, madam lan antre, madam, nouvèl anbasadè nou gen kounye a, li antre an fonksyon 2021, li kòmanse fè kazye jidisyè pou moun apati de fen 2021. Pifò kazye sa yo se 2021, 2022, y ap ekspire. E yo tou legalize yo. Epi misye gen yon kazye li jwenn nan fatra, li jwenn nan poubèl la anbasad la jete a. Yon kazye k ap ekspire, ki ekspire 2020, 2021. Sa vle di la ou tou fè anbasad la tou kenbe w. Sa vle di sa e pa nou menm ki fè sa, sa e yon moun, yon moun an patikilye yo te bay fè l pou ou. Ok, pou n fè yon rezime de sa w di a, aprè sa pou n ka wè kòmantè yo e pou n ka reponn kesyon avèk, pou n ka reponn yo e reponn moun yo kesyon. Fò m di nou, Ménès se pa ni yon rekrite sou plas, ni yon diplomat ki pa gen anyen a wè avèk anbasad la. Se yon antreprenè, mwen, yo rele yo raketè, mwen m eskize m, ki devan anbasad la, ki ap fè pwosesis pou moun. Se pa sèlman kazye li ede moun fè, men li ede moun fè tradiksyon, foto, tout bagay sa yo. E eskize m pou non raketè a, se pou moun yo ka plis. Non, donk non, si yo pa, si nou pa vle itilize raketè a, son, mwen m se yon moun, m se yon biznisman k ap fè, m fè tramite pou ou. M pa fè, m pa sèlman fè tramite non, men nan kad anbasad la, nou gon biwo, yon lokal ki bò anbasad la, e la nou fè tramite pou moun, tramite estranjeria, nou fè tramite reyinifikasyon familyal, kèlkeswa tramite dijital, depi w vini nan biwo a, n ap fè l pou ou. Nou fè tramite sa. Anben ok, nou pral kòmanse wè kòmantè epi poze kesyon mezanmi. Nou pap joure, sèlman n ap bay dout nou genyen, n ap poze kesyon. E Rodlin Saint Juste di, misye ap bay manti. Si genyen ki pa ekspire epi w ap pale bagay 2020. Li di gen nan kazye w jwenn ki pa ekspire, w ap pale de bagay 2020. Youn nan bagay m ap di w, si nan kazye ki te yo te jwenn yo, depi yo ka jwenn, wè, M pap di, m pap di on grenn non paske m wè yo te fè on bagay. Yo pran kole pyese, yo pran kazye yo ki nan poubèl la, epi yo pran on ti kole pyese anlè yo mete on 2023. Sa vle di, si nan kazye sa yo, nèg yo gen nan men yo, yo di, si yo ka pote 5 kazye 2023, yo jwenn mèt yo, prèv yo, oubyen yo jwenn, yo, bon, yo gen yo kòm prèv ke yo te jwenn nan poubèl sa, mwen menm, m gon rekonpans pou moun sa yo. Ke m konnen yo pap janm jwenn sa, se mwen. Di m rekonpans la, paske si moun yo, si nèg yo jwenn li, w ap vin avè m tou. Di m rekonpans la. Bon, bon, depi yo ka jwenn, yo jwenn prèv li, moun sa yo di vrèman vre m te jwenn kazye nan poubèl la, m ap bay 1 milyon pèso. Ok. Ou di w ap bay 1 milyon pèso. Si nan kazye, ban m repete pou ou. Ki te nan poubèl yo. Si nan kazye ki te nan poubèl yo, yo jwenn kazye ki ap ki nan ki nan dat 2023, moun ki jwenn li an, depi l ba w prèv, k ap ekspire 2023, moun ki jwenn li an. Depi l jwenn mèt yo di wi, se nan poubèl la yo te jwenn li. E, yo te jwenn li pou mwen li ye, m ap ba yo 1 milyon pèso. 1 milyon pèso. Sa vle di kiyès ou bay defi sa yo? Epi nenpòt nan nenpòt moun ki gen kazye yo nan men yo, kòm yo di yo gen yo nan men yo, moun ki gen kazye yo nan men yo, moun nenpòt la, depi yo ka jwenn sa kòm prèv. Lòt bagay ankò, si nan menm kazye sa yo, yo ka jwenn 10 moun Chili nan tout sa k nan men yo, yo rele yo di, wi moun sa di se mwen menm ki te, m te bay fè kazye anbasad la e m jwenn li nan poubèl la, epi yo gen moun sa kòm prèv, yo jwenn 10. Paske m te di depi w jwenn yon grenn, paske gon bagay ki rele objektivite nan yon travay w ap fè. Depi w wè ou jwenn yon grenn moun, ou ka toujou fè yon montaj ou monte yon grenn, de grenn moun. Men si w jwenn 5, 10 moun ki di wi, se anbasad la m te bay fè kazye, m jwenn li nan poubèl la, la, sa gon objektivite ladan. Paske ou pa ka pran tout moun lakay ou. Anvan w ap bay defi la, èske w Chili? Paske ou ka bay defi epi al chache yo pa wè w. Non, m Chili. M Chili. M Chili, e m Chili, m Chili e m devan anbasad la chak jou. Chak jou, ok. M nan lokal, nou nan lokal la ki tou kole anbasad la chak jou. Yeah. Sa vle di, mwen menm, m pa nan voye moute, nan bay manti. Paske mwen menm, m itilize, m toujou kwè nan sa. Lòm, konsyans, Bondye. Ok, good. Bondye devan, konsyans ou klè. N ap salye Richard Joseph. E Richard Joseph ki se yon bon, bon kolaboratè, yon bon staff TZ. N ap salye Valmy, n ap salye Valmy, n ap salye tout rès moun yo. Mezanmi, nou pral wè Walson Jean Louis di, chak sa ki pase nèg isi yo ap fè yon fason pou yo lave anbasad la. Chita ankouraje koripsyon. E èske sa n ap fè la, nan moman sa, n ap chache yon moun ki pou bay enfòmasyon, èske sa rele lave anbasad la oubyen koripsyon? Èske se koripsyon n ap kore Menes? Bon m di w, ou wè, gen yon, m toujou di sa, tout moun ki gen paj rezo sosyo, avan menm yo gen enfliyans, yo gen popilarite sa, yo fè sa yo rele yon lavaj sèvo a moun k ap, ki anba yo a, ki fanatik yo a. Ou wè depi yo lage yon bagay, bagay la mèt pa gen anyen pou wè a verite, k ap manipile yo, k ap itilize yo pou yo fè vyou, pou yo fè kòb, ou te mèt te vin a tout mwayen pou eklèsi, pou bay verite, sa k nan tèt yo e li k ap rete. Mwen e sa fè m te di w, lè w te mande m entèvyou a, m te di w m pa prale, paske ou wè menm sa m ap fè avè w la entèvyou sa, yo gen dwa menm pran imaj mwen epi yo pou y al fè yon lòt montaj ankò. Paske se de sa yo viv. Fè montaj, fè buzz pou yo fè vyou. Youn nan bagay m konnen, si gon lòt bagay Ayisyen yo bezwen trete pa rapò anbasad la, nou menm nou pa, jan m di w la, m p ap reponn kesyon anbasad, m pa vin defann anbasad paske m p ap travay anbasad. Ou menm tou travay ou ap fè. Anbasadris Wideline, silvouplè, èske w ka fè yon ti pase sou Tezen? yon fwa pou tout, oubyen voye yon reprezantan sou Tezen vin fè yon ti pale, menm si pa pale de kazye jidisyè, pale de paspò, de tout lòt bagay. Ou menm tou, w ap fè travay ou de fason objektif. Se sa k fè m chwazi e ou m bay entèvyou. Paske mwen menm m pa pataje ide sa, moute sou rezo sosyo, bay moun entèvyou, m pa fè sa. Ou konn sa k fè m fè l? Paske m wè, m konn ap swiv pafwa travay ou yo, m wè w fè l avèk objektivite. Lè w entèveni nan yon bagay, ou toujou fè l avèk anpil mezi, ou pa pote avèk anpil enpasyalite. Se sa k enpòtan nan yon travay, lè w gen, lè w se jounalis oubyen ou se yon enfliyansè, yon moun ki gen mikwo nan men, w ap enfòme moun, w ap ba moun enfòmasyon. Paske travay w ap fè de travay. W ap fòme moun, w ap enfòme moun. E konsa tou w ka endui moun an erè. M ap di w mèsi pou sa w di m nan, men m ap tou di w sa ke Mackenson Jean Baptiste pa jounalis, Mackenson Jean Baptiste pa enfliyansè. M ka konsidere tèt mwen kòm yon kominikatè. E platfòm Tezen fèt, sa l fèt se pou l fòme avèk enfòme imigran k ap viv nan lòt peyi. Tout sa w wè n pa pibliye, nou pa fè paske pa nan liy nou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di yon moun pa ka konsidere platfòm Tezen kòm yon platfòm k ap denonse moun, platfòm Tezen kòm yon platfòm k ap bay nouvèl, platfòm Tezen kòm, nou pa sa. Platfòm nan la pou l fòme ak enfòme imigran k ap viv nan lòt peyi. Sou migrasyon, sou travay. Mackenson, m pral di w yon bagay, pou verite. Si nèg yo ba w tout kazyet nan men w yo, m pral fè yon bagay. Ou wè sa m pral fè a? Si tout moun k ap bay man, k ap pale, k ap voye moute, yo vle gen sa kòm prèv, m ap fè. Si w ka rejwenn a tout, a mesye sa yo ki gen kazye yo nan men yo a, w ap pran 20 kazye te legalize, ki legalize, ki gen so ministè a. Epi 20 kazye sa yo, mwen menm, m ap voye 20 ba ou kote m gen yo sou sistèm mwen an. E sou sistèm ministè eksteryè ki tradui an liy ki apostiyab. Pou fè konparezon. Ok, n ap Son travay m ba w, nan kad envestigasyon, bon m ba w travay sa kòm nan kad envestigasyon. Pou eklèsi, pou eklèsi antèn tout moun ki vle konn laverite. Nan tout kazye sa yo, rejwenn avè yo, ki te jete yo, pran 20. M ap voye 20 sa ba ou tou ki tou tradui ke m gen depi 2020, 2021, 2022, k ap ekspire 2022, ke m tradui pou moun yo an liy. Ok. Nan kad travay ke m fè pou yo. Ok. E gen Louissaint Jean Pierre, nou salye Louissaint Jean Pierre, nou salye Rick Rox Boss, ki di dokiman sa yo, yo gen enfòmasyon pèsonèl moun yo, yo pa ta sipoze jete yo nan fatra. Kisa w di de sa? Sa se, sa trè enpòtan. Sa entènot sa di a, bon, se youn nan bagay ki fè m te fè yon nwit m pa dòmi. Sa te deranje m. Ou konn sa k fè l deranje m? Paske si m t ap jete dokiman sa yo nan fatra oubyen m t ap jete yo deja, m di w depi 2020, 2021, 2022, 2023, e pa jodi a m t ap vin jete yo. Men, m pa jete dokiman sa yo nan kòmsi nan yon poubèl piblik, kòmsi nan lari, pou moun, nenpòt moun te pase sou je pou yo wè l. Jan m di w la, se lakay mwen, nan poubèl lakay mwen, m jete dokiman yo, men m jete l, men pafwa lè w fè yon bagay, e sa yo rele w erè est humaine, se lòm nou ye, nou ka fè erè. Lè w fè yon bagay ou pa t atann a konsekans si gen yon moun ki ta pral nan al nan fouye nan poubèl la, al fè foto pou sa t ap rive la. Donk se sa fè anpil zanmi m, anpil moun di monchè ou antò paske dokiman se yo gen foto pèsonèl moun nan e dokiman pèsonèl moun nan, yo pa dwe jete l. Mwen menm m dakò, m dakò ke e se sa k fè m chwazi pale avè w tou. An liy pou tout moun sa yo, si yo Etazini, kèlkeswa kote yo ta ye, si yo ta wè foto yo oubyen dokiman yo ta sou rezo sosyo, se pa mwen menm ki lage l. Se m jete yo, sof ke e Chili m ye, m pa ta ka di si m te Ayiti, m te ka yon kote, m la m foto kote m brile yo, men se kote m ye a, se nan edifis kote m ye a, m pa ka brile dokiman. Se te yon fason pou m te kreye kanmenm pou m jete yo, men m jete yo a, se moun nan, de Ayisyen k ap travay nan poubèl, yon kote m gentan fè yon, m gentan al, m gen m al nan biwo a, nan biwo nan edifis la, pou m pote yon plent fòmèl pou yo, pou antanke dokiman, bagay ki lakay mwen m jete nan fatra, e m wè yo sou rezo sosyo, paske moun sa yo ki wè imaj yo, foto yo, oubyen dokiman yo sou rezo sosyo a, sa deranje yo. Si yo te Chili, oubyen yo te bezwen dokiman sa yo, pa t ka jwenn yo, sa, sitou sa te tradui deja, yo ta bezwen ankò, yo pa t ka jwenn yo, sa te ka plis deranje m ankò. Men tout moun sa yo, si yo ta jwenn dokiman yo, sa te bon m tradui yo pou yo 2020, 2021, 2022 yo, m genyen yo sou paj ministè eksteryè. Paske depi w tradui yon dokiman an liy pou moun nan, donk li tou rete sou paj la, depi w moute sou a modpas ou, ak klave w, w ap ka rale dokiman pou yo. Donk se tramite m fè, donk nan tout moun ki fè tramite yo konnen yo gen dokiman lakay. Se sa m di, se sa m t ap di dènyèman avèk avèk yon zanmi m ki fèt Ramite tou, li di, bon, mwen menm, m gen nenpòt, m gen plis ke 300 konbyen kazye, kazye jidisyè tradui tou sa. Lakay li, li pa janm jete yo. Sa vle di mwen menm, m te jete yo, se paske m te bezwen katon an pou m fè, pou m met lòt dokiman ki fè m jete yo. Donk sa pa gen anyen pou wè avèk kòmsi dokiman anbasad la fè pou yo, paske m pa kwè anbasad la tou, si l te gen dokiman moun yo, se jete l ta va jete yo konsa, epi e nan edifis lakay mwen. E sèl mwen menm, e sèl mwen menm ki ret nan edifis la kòm moun ki konn al anbasad la, k ap fonksyone anbasad la. Ok. E lè m gade mwen si nan lòt platfòm yo pa gen kesyon. Sa m t ap di w, ou di ou pral pote plent bay moun ki, bay Ayisyen ki fè videyo, fè foto yo. E ou pral pote plent pou yo, èske ou jije sa kòm tankou e se vyole ou vyole e dwa w kòm moun ki rete, privasite w kòm moun ki rete. Men, fò m di moun yo sa tou, youn nan bagay ki enpòtan, n ap salye tout moun ki sou Ayiti, Ayiti a di yo, a di a, e se yon plezi pou nou transmèt sou Ayiti a di a. E gen moun ki panse anbasad la te ka fè yon bagay konsa. E menm si anbasad la t ap fè yon bagay konsa, m pa kwè yon anplwaye, yon diplomat ki gen brenn ta pral jete dokiman lakay li kote l rete. Paske tout diplomat konnen gen moun k ap veye yo, gen moun k ap tande yo menm si yo pa wè. E sa k fè w ap wè, gen anpil enstitisyon yo pa jete papye. Yo gen yon bwat, yon machin yo achte. Yon machin yo achte, yo fouye tout dokiman nan machin nan, epi yo pase kle, m pa konnen yo pase yo on li, epi machin sa li chire tout papye yo nèt. Ou p ap gen chans pou jwenn pyès, pyès, pyès bagay ki gen endis. Donk, e nou menm, se trè, trè, trè malere sa rive pase w, e ke ou jete dokiman yo, e moun yo wè figi yo oubyen enfòmasyon pèsonèl yo sou rezo sosyal yo. Nou espere ke sa pa rive w, sa pa rive tou nenpòt lòt moun k ap fè jan de sèvis sa yo. E nou espere tou ke anbasad la li menm, li pran responsablite l an men lè li gen jan de bagay sa yo pou li an mezi tou pou l bay moun yo esplikasyon pou pa kite moun yo nan konfizyon. Paske depi bagay la pran rezo sosyal la, chak moun pral bay e mòso pa yo, chak moun pral bay opinyon pa yo pou yo ka pi byen pase. E Michelet Claircena ki sou Haïti a di a di poukisa yo pat remèt yo, poukisa patnè a pat remèt yo. M panse si w fèk branche, li te bay rezon an. Ou ka rebay rezon ankò poukisa w pat remèt yo? Donk di w, premyè rezon an ki fè, e pa mwen ki pa remèt, paske depi m gen dokiman m fè yon tramite pou yon moun, m tradui yon papye pou yon moun an liy, oubyen m fè yon papye pou yon moun. Talè, talè, anvan w reponn, banm eklere lantèn moun yo. E nan kesyon kazye jidisyè la, dèfwa moun nan konn fin fè kazye l konplè, epi l al chache tradui l, l al chache legalize l nan ministè afè etranjè ki nan Chili. Donk, nan sans sa, yo konn pa gen tan, oubyen yo pa konn kòman pou yo fè l, yo bay youn nan mesye sa yo fè l. Donk, lè yo bay youn nan mesye sa yo fè l, yo konn fin fè l, donk yo tou voye dokiman ale pou yo. Dijital, yo pa bezwen papye a an fizik. Sa ka rive papye sa a tou li rete lakay moun sa yo k ap fè tramite yo. Sa se youn nan rezon. E ou mèt kontinye. Wi, bon, ou gentan, kòman m te ka di, antisipe repons mwen an, se sa. Paske, e pa mwen menm ki pa ta renmen remèt moun yo kazye a, ou di mwens, kèlkeswa m ta fè l pou yo, pou m pa ta remèt yo, kèlkeswa m ta tradui l pou yo, pou m pa ta remèt yo. Okontrè, lè w fin voye dokiman sa a ba moun nan, gen moun ki rete Iquique, gen moun ki rete Puerto Montt, gen moun ki rete Osorno, byen lwen Chili. Li p ap deplase vin pran dokiman. Li kite l paske l pa bezwen l ankò tou. Paske ou voye l ba li nan vèsyon PDF la, li fè tramite l. Sa vle di nenpòt lè l ta vin Santiago, l te ka pran l, men genyen ladan yo. Gen, mwen, wè youn nan garanti m ba moun yo, 95 pousan nan dokiman sa yo, moun sa yo pa Chili. Nan sa m jete yo. Sa vle di pou moun sa yo rekipere dokiman sa yo, se yon bagay ki te prèske kasi enposib. Sèlman solisyon se te jete yo. Sof ke se fason m jete yo a ki pa janti, ki pa saj, men m pa t jete l tou a ke m t ap atann a konsekans sa. Pafwa se lòm ou ye, lòm fè ou ka, ou sijè a erè, ou konprann? Donk, se sa k deranje m tou. Si m te fè yon nwit m pa dòmi lè bagay sa pran lari, se sa. Paske imajine w, m ka Etazini, m te ba yon moun fè yon tradiksyon pou mwen, m pa janm pran dokiman, men m pa atann ke aprè 2 zan, 3 zan, m pral wè l sou Facebook. Men nèg ki, moun ki koz sa rive la, se ti mesye sa yo m pa konn nan ki objektif, ki k ap ranmase fatra anba yo, ki oblije pran, paske nan tèt yo, se yon fonksyonè anbasad la. Yo, bon, yo di la, ka sa, jan nou bezwen anbasad sa, nou jwenn ti ka sa, nou pral pwofite la. Donk, se yon fonksyonè anbasad la, yo voye l ale, bay nèg rezo sosyo yo. Donk, nèg yo fè sa. Donk, dokiman moun yo oblije pran rezo sosyo. Ok. E lòt kesyon m gen pou ou, kòm yo konn di moun pa konn bay sous yo, kijan yo fè anbasad la li menm, li pa fè kazye jidisyè yo, e poutan nou menm deyò a, nou fè kazye jidisyè pou moun yo? Kòman sa esplike? Bon, m di w. Ou wè kazye jidisyè, se pa sèlman nou menm deyò ki ka fè l. Ou menm, nenpòt Ayisyen aktyèlman la, ki Chili, anbasad la pa fè kazye pou moun ankò. Tout lè l te konn fè l yo, li gen konn gen moun ki gen 2 zan, 3 zan, yo pa janm jwenn yo. Gen moun tou, yo voye yo nan dcpj, dosye yo mouri nan dcpj, yo pa janm jwenn yo. Donk, anbasad la ankò, menm rezo sosyo sa m te konn tande yo y ap kritike anbasad la, yo di anbasad la pran 25 dola anprent lan, epi yo pa janm ba yo kazye. Donk, sa anbasad la ap fè kounya? Donk, li di moun yo, donk, vin fè anprent nou, epi nou menm nou degaje nou fè, n al fè kazye nou. Avan tou, avan anbasad la pa t konn fè kazye, se sou Fanfil, se anprent la w pran epi w voye fè kazye w. Donk, madam lan, madam, nouvo anbasadè t vin la, li te konn, li kòmanse ede, li ede anpil moun tou nan fè kazye. Finalman, sa pa ka mache, li retire tèt li ladan, li fè anprent la pou moun yo, epi moun yo degaje yo pou yo fè kazye. Men lè moun nan degaje l, lè l fè anprent la, yo di w degaje w fè kazye a. Nenpòt sijè palan ou ka bay, ou ka bay fè kazye pou ou, si w pa gen yon moun an Ayiti, ou pa gen yon moun ki gen kontak an Ayiti, ou pa gen yon moun ki ka deplase, fè pakou al nan dcpj, fè l pou ou, apre al nan afè etranjè. Donk, w ap toujou chèche yon moun ki ka fè l, ki gen kontak la, ki gen yon enfliyans, oubyen ki gen yon kontak an Ayiti pou fè l pou ou. Se nan kad sa nou ede anpil moun. E anpil moun, anpil moun, se akoz de nou, nan kominote a, anpil moun, si yo gen rezidans yo Chili, se akoz de nou. Paske sinon yo pa t gen lòt altènatif. Paske anbasad la pa fè l pou ou fè anprent la, kisa ou pral fè avè l? Fò w jwenn yon moun ki pou ede w. M gen de kesyon la. Kesyon sa tèt chaje. N ap salye, n ap salye Honoré. Honoré di, gad on kòb misye ap fè, gad on kou moute. E sa vle di, e m pa konnen si, èske Honoré vle di konsa se yon lajan, genlè se yon lajan, yon mas lajan anbasad la ba ou la pou vin di se ou. Genlè nan sans sa Honoré di, m pa konnen. Okontrè, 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 yon dosye konsa, yon dosye konsa, mwen menm m pa t menm bezwen, m pa t menm vle. Ou wè si m te vle m te ka rete, e, kòman m te ka di, m te ka rete myè, kòmsi m pa pale sou dosye konsa, paske se yon dosye ki sijè avèk, gen gwo envestigasyon k ap mennen sou li. Yeah. Ou konn sa? E gen nèg ki gentan, gen nèg ki, mwen m prè paske konsyans mwen klè, paske m pa fè moun abi. Mwen m kwè se anbasad la, se anbasad la nan kad envestigasyon li mande, li mande m pou reponn kesyon m ap reponn. Paske se tramite m fè pou moun gen yon kalte dokiman nan men m. Ou konn kisa k t ap fè m pè? Ou konn kisa k t ap fè m pè? Si moun sa yo, PDI oubyen otorite anbasad yo nan kad envestigasyon yo, yo jwenn yon kenzèn moun, yon gwoup moun ki di konsa, vrèman, men kazye m yo. M jwenn li nan poubèl la, e anbasad la m te bay fè l, men m jwenn li nan poubèl la. Lè sa, kè m t ap sote, m t ap pè. Paske m konnen lè sa, anbasad la t ap te ka arete m, li te ka mande m kote m jwenn kazye sa yo ki te anndan m pran. Ou konnen lè sa kè m, e lè sa m t ap pè. Men lefètke se yon bagay ki trè klè, se de dokiman e moun yo te bon mwen, e moun sa yo, anpil ladan yo m toujou an kontak avè yo, sitou sa k te ban m radyo an liy yo. M pral di w, avè m gen yon patnè ki te voye papye l la ale, m te voye l ba li sou fòm pdf. Mwen m tèlman etone, m te tradui l pou li, se kazye ki ekspire 2021, 2022. Li rele m avanyè, li di m konsa, Extend Gelea remande l kazye a. Li te voye l ale, yo remande l li. Kounye a mwen menm m ale sou paj ministè eksteryè, m moute avèk klave m, m rale l ba, rale l pou l ankò, epi m revoye l ba li pa pdf. Sa vle di si. Ya, sa enpòtan. E Honoré ankò di konsa, e èske dokiman lapli t ap mouye yo ak sa ti bebe a te lage rès ji sou yo a, se nan poubèl kay misye sa te pase tou? M pa konnen ki dokiman l ap pale, paske mwen menm, paske dokiman, nou menm nou plis rete santre e sou gwoup kazye k ap fè aktyalite, m kwè m wè l sou paj Comunidad Haitiana en Chile, sou paj Jude Mathieu, m kwè sa yo, se dokiman sa yo. Epi yo moutre de poubèl la ki se lakay mwen, kote m ap viv la, Independencia. Se jisteman se dokiman sa yo n ap pale. Nou pa konn lòt bagay, paske mwen wè gen plizyè bagay k ap fè, k ap viraj otou de bagay kazye sa, donk nou menm m pa enplike nan lòt bagay. Men sa se presizeman de sa. De kazye, gwoup kazye sa yo, k ap ekspire, mwen m bay dat ekspirasyon yo. 2020, 2021, 2021, 2022. Pa gon grenn 2023. Paske si m te gen kazye 2023 nan men pèp sa tèlman bezwen kazye, yo pa ta pral nan yon poubèl. Paske yo t ap pran l pou yo fè trabite avè l. Ok. E konbyen kòb nou fè kazye yo pou moun yo? Sa l rete nan kad de moun nan pase nan biwo a, epi n ap pale avè l, n ap ba l pri tout bagay. Sa rete nan kad biwo a, se depi w rive bò anbasad la, wi, depi w rive bò anbasad la, ou bezwen, ou gen 60 jou exchanger a ba ou pou voye kazye a, ou pa moute, ou pa desann, anbasad la pa ka ede w, se anprent la w ka fè, rejwenn avè nou, n ap ede w. Ok. E bon, m panse ke si gen moun ki gen kesyon, nou ka toujou poze kesyon yo. Men sa m te ka di, m gen konsèy pa m, m gen mesaj pa m pou anbasad Dayiti, m gen mesaj pa m pou kominote ayisyèn nan k ap viv Chili a, m gen mesaj pa m pou enfliyansè yo. Konprann? Mesaj pa m pou anbasad Dayiti, e mwen menm m toujou konsyan ke e m pa ka panse dèske m sot Ayiti, m konn kòman Ayiti ye, m panse anbasad la pral bay yon rezilta ki pi bon ke jan Ayiti ye, si anbasad la li vin reprezante leta ayisyen. Gen anpil bagay, e gen anpil bagay pou mete an liy de kont ki fè anbasad la ka pa janm ka pa mache byen. Ou ka wè gen pwoblèm de yerachi, swa anplwaye sa pa respekte chèf la paske se yon senatè oubyen yon depite ki mete l, swa li pa pran lòd nan men lòt la, oubyen chak moun gen yon bagay y ap fè, vin pa gen yon amoni antre yo. Sa ka fè pa bay rezilta. Oubyen anbasad la, anbasadè a menm pa gen yon bòn relasyon avèk lòt moun ekstèn k ap ba l sèvis. Pa egzanp, anbasad la ka gen pwoblèm avèk moun Washington k ap bay paspò, anbasad la ka gen pwoblèm avèk moun Ayiti k ap bay DCPJ k ap bay, ka gen yon ekip pwoblèm ki fè ke gen rezilta k pa ka bay. Donk nou ka konprann sa. Men, kesyon moun ki fè kazye jidisyè ki peye yo, ki pa janm jwenn repons oubyen ki fè anprent, ke swa gen anpil entènot ki ekri m ki di ke yo te bay kòb, yo fè kazye jidisyè, yo pa janm jwenn yo. Yo bezwen esplikasyon. Èske yo te bay fè kazye yo vre? Si yo te bay fè kazye yo, kilè y ap jwenn yo? Paske gen anpil moun ki pote anpil denonsyasyon sou sa deja. Pou kesyon paspò yo, gen anpil paspò, anpil moun ki fè paspò yo depi 2021, ki pa janm ka jwenn paspò yo. E moun sa yo tou yo merite de seri de enfòmasyon paske kominikasyon ki ka fè moun yo an amoni avèk nou. Fòk nou, m konnen gen de bagay sekrè deta yo ye, fòk anbasad la li menm li an mezi pou li kominike kisa k ap pase. Menm jan tou, menm jan tou sa sot. Makenson, Makenson, eskize m wi. Eskize m wi, m pa konnen paske m panse sijè pa m lan, sa te enterese m lan, m fini avè l deja, m ka ale. Non, ou mèt ret la wi, mwen m di w, mwen ka bay on ti bagay, wè sa m di la, ou pa bezwen pè. Donk, anbasad la an mezi pou li kominike avèk kominote a, ki sa k pase avèk kazye jidisyè yo te bay fè yo, poukisa yo pa jwenn yo, èske yo te bay fè yo vre, ki sa k pase avèk paspò, ki moun yo pa janm ka jwenn paspò yo, poukisa lis pa pibliye ankò. Tout kesyon sa yo moun yo bezwen enfòmasyon de sa, paske toutotan ke ou pa kominike, pa lè gen yon bagay ki pase, pa egzanp sa k pase la pou n ap soti kominike tout tan, fòk nou prevni ke moun yo pral poze de kesyon. Si nou ka prevni ke moun yo pral poze de kesyon, di moun yo, a, paspò yo gon pwoblèm, swa Washington poko ka bay yo, kazye jidisyè yo gon pwoblèm, nou esplike moun yo ki pwoblèm ki genyen, paske moun yo, si yo peye kòb yo, e yo deplase yo vin fè yon tramite, fòk yo gen aksè a enfòmasyon ki di poukisa bagay yo pa ka fèt. M panse sa yon bagay ke anbasad la li menm ka jere. E menm si ke yo fè l, pa panse ke yo pral toujou jwenn apwobasyon kominote a. Sa vle di bat pou yo fè sa yo fè a pou yo fè l byen. E pou kominote a tou. M konnen gen anpil moun ki nan sitiyasyon difisil, anpil moun ki te Chili, men sa k Chili yo tou yo merite pou dwa yo respekte. Se pa tout mesaj on moun voye ba nou, e pa tout mesaj pou nou tande pou nou di wi amèn. Lè on moun ta, pa egzanp, Mackenson Debatty vini ba w enfòmasyon la, li di w vè a blan, fò w pa prese di wi ke vè a blan, ou pataje vè a blan. Fò w objektif, fò w al chache konnen lòt sous. Fò w wè tou moun k ap bay enfòmasyon an, èske li pa gon enterè dèyè l. Mwen menm m klè avèk konsyans mwen menm jan Menes e di l la, m pa gon enterè dèyè sa m ap fè a. Dayè, m toujou ap di sa tou, e si m te bezwen fè yon bagay serye, m te bezwen yon djòb nan anbasad la, m t ap gentan jwenn li ni kòm rekritè sou plas. Paske m te gen zanmi m, chaje dafè ki te Carl Raymond Berny, yon lè l te di m, Mackenson, sa w vle, èske w vle vin travay avè nou? M te di non, m p ap chita nan biwo pou m travay. Ou konprann sa m di w la? Donk, sa m ap fè a, m pa gen enterè. M gen enterè pou m enfòme kominote a. Nou menm, lè yon moun ap enfòme n, fò n wè ki sa k dèyè l. Lòt mesye enfliyansè yo tou. M konnen m pa mye plase pou m ba nou enfòmasyon. Gen nan nou ki gen yon ti dòz an kominikasyon, gen nan nou ki gen yon ti dòz nan jounalis. Nou konnen tou, gen de enfòmasyon lè n ap veyikile l, fòk nou sèten ke sa n ap di a li verite, se pa yon moun n ap fè mal. Se fòk nou sèten ke se pa bagay popilis n ap fè, se pa poutèt nou bezwen gen plis moun k ap swiv nou. Fòk nou sèten ke se pa yon enfliyans oubyen yon pouvwa nou bezwen, n ap atake yon lòt moun. Donk fòk nou fè bagay avèk objektivite. Sa vle di mwen m pa gen avèk pyès moun, Teddy pa gen avèk pyès moun. Donk tout bagay sa yo, e li k ap fè kominote a, se li k ap fè Ayiti. Si nou gen menm pratik Ayiti a, nou vin repete l menm isit Chili, nou repete l Etazini, nou repete l Brezil, anben peyi a dèfwa ki konn gen espwa sou dyaspora a, pa gen peyi k ap chanje vre. W ap wè w mete yon dyaspora pou jodi, peyi a kraze pi rèd. Ou konprann? Donk, se sa mwen ta vle di moun. N ap gade pou wè si pa gen dènye enfòmasyon sou ka w la, pase ou menm, ou pa responsab sa m di yo. Mwen menm m responsab sa m di yo. Non, toutafè. Ok? E n ap wè kèk kesyon, apre sa, si yo rantre nan lojik pa w, w ap reponn yo, si pa nan lojik pa w, w ap kite yo pou apre. E, ban m wè, nou salye Ricardo Metellus. E nou salye e Honoré di poukisa anbasad la pa janm bay resi lè moun yo al fè sètifika yo? Bon, Honoré, sa a, e misye p ap ka reponn ou kesyon sa a, ni mwen menm m p ap ka reponn ou kesyon sa a. Sa a se Madam Wideline oubyen Mesye Simon. Kesyon anbasad la. Wi, otorite anbasad yo, otorite anbasad yo ka reponn ou kesyon sa a. Ok? Samis bonjou. Anbasad la pa bay sèvis non, mwen paspò m nan la yo pa janm ban mwen l. E Samis bonjou, nou fè mesaj ou a pase, sa a se pa nou menm, sa se anbasad la. Paske sa nou vle konprann, anbasad la jan Mackenson Jean Baptiste avèk Menes ka gen aksè avèk anbasad la oubyen yon egzanp wi, ka pale w yon bagay anbasad la, ou menm tou kòm ayisyen, ou kapab pale de anbasad la tou, ou kapab di anbasad la sa w jije, sa w jije ki pa kòrèk. Ou ka defann dwa w tou peye kòb ou. Men ou pa ka mete Mackenson nan yon sitiyasyon pou di ke l ap defann anbasad la. Paske ou vle pou m pale menm jan avè w. Konprann? Nou menm nou gen bouch, nou menm tou nou gen kote pou n ale, mande anbasad la li menm pou fè travay li kòmsadwa. Men sa e pa nou menm, nou menm nou ka fè mesaj la pase pou ou. Mwen m toujou di tout Ayisyen Chili sa. Gen 3 enstitisyon Chili ki toujou enterese m, si w wè m nan espas sa yo paske yo enterese m, se tramite m fè. Anbasad la, Extranjeria, Ministè Eksteryè. Depi yon, nenpòt Ayisyen, depi w pa ka bay tèt ou sèvis, oubyen ou pa disponib, kèlkeswa ou te Iquique, ou te Puerto Montt, ou te Osorno, kèlkeswa kote w ye a, Menes toujou la pou ede w nan sèvis tramite. Ok. E sa, sa pa, e okenn enstitisyon sa yo pa ka anpeche m fè yon tramite paske m se sitwayen menm jan ak tout sitwayen ki vin pran sèvis la. M al nan ministè, m al tradui yon papye, menm bagay. M al anbasad la, m bezwen fè yon tramite, menm bagay. M al nan, m moute sou paj Extranjeria pou m fè yon tramite, e menm bagay. Donk, si moun nan pa disponib, li pase pa mwen pou m ba l sèvis sa, m ap ba li kòmsadwa paske se tramite m fè. Se sa ki klè. Ok. Se sa k travay ou. Èske, anvan w ale, èske ou gen yon biznis ki anrejistre legalman Chili, ki gen rout li tout bagay? Toutafè. Patant tout bagay? Toutafè. Se sa k fè, se sa k fè m kapab poste pou nasyonalite la. Ah bon, son avèk yon Chilyen n ap pale la. Sa vle di m gen wout m ple sa, m gen wout m ple sa m Chili, m fonksyone m legalman Chili. Sa vle di, e sa fè m di w mwen menm prè m reponn kèlkeswa kesyon, kèlkeswa otorite, paske m p ap fè, m p ap fè anyen ilegal, m p ap fè anyen wrong, m p ap fè, se tramite m fè, Chili p ap arete moun, p ap kondane yon moun k ap fè tramite pou moun. Okontrè, ede w ap ede. Se sèvi w ap sèvi kominote a. E pa sèl mwen ki fè tramite nan kominote a. Gen anpil lòt ankò. Yeah, gen anpil lòt ankò k ap frape anbasad la fò epi y ap fè tramite anba anba, wi. Y ap fè tramite, wi. Pa gen pwoblèm. Y ap frape anbasad la epi y ap voye, y ap bay referans kote pou moun yo ale. Ok. E n ap salye Louis Saint Jean Pierre ki di, Menes konsyan ou klè bòdès. Sa ki vle a kwè, frè m. Sa ki vle a kwè. Ou bay verite. Apre sa, e Honoré di, Tezen dosye sa mwen gen done nan menm wi, sou dosye kaze yo ki tap mouye nan lapli a. Mwen gen dosye wi sèlman di zanmi an retire l nan dosye sa paske gen video atè a. Konsèy map bay misye, konsèy map bay misye dil kòb sa pa bon pou li. Bon m pa konnen, m pa konnen. Honoré, nenpòt lè map envite w nan emisyon an, m pa konnen, oubyen si w vle vin patisipe paske misye pa responsab sa wap di a, li menm li ta, si wap pase wap pase. Ebyen ok, chè entènot, e nou tout kap viv Chili oubyen tout moun kap swiv mwen swa Ayiti, Etazini, e Brezil, e kèlkeswa nan zòn nan. Se te yon plezi pou nou te ansanm avè w, pou nou te pote eklèsisman sou kesyon kazye jidisyè ou te jwenn nan fatra, nan poubèl e kay yon patikilye. Donk nou konfime se pa yon kesyon de anbasad la, se yon patikilye ki tap fè pwosesis pou moun ke yo ekspire oubyen moun yo pa vin pran oubyen moun yo pa peye ke l pa jwenn. Donk nou te gen avè w Menes, Menes mèsi dèske w te asepte envitasyon m e n ap mande w pou swiv Tezen, Tezen la pou l fòme w enfòme w sou kesyon migrasyon, ekonomi, biznis, e travay, tout sa w bezwen konnen pou entegre w nan yon nouvo peyi. Se te avè w Mackenson Jean Baptiste pou Tezen, a la pwochèn. Tchaw tchaw. Mèsi Mackenson, se te yon plezi. Tchaw.